Chak fwa k t ap preche m levanjil. Se sa k fè m di w, wè nan fanmi w moun k ap priye pou w a, ba l enpòtans, tande. Oh, se syèl li ye! Wè moun k ap priye pou ou a, ba l enpòtans. Paske yon jou Bondye ap tande priyè l la. Se paske Bondye te tande priyè sè m nan ki fè m kanpe la. M te konn ap kouri lwen Bondye. E se sa k fè gen youn nan bagay mwen fè, e se kounye a m ap reyalize. Akoz de levanjil, e se la m wè vre m pa t gen zanmi. Paske lè m te sou Facebook, gran cheve, zanno nan zòrèy, e sa mwen ak Letènèl, li pa efase m ak yo non, men twou yo bouche. Èske legliz la konprann sa m di a? Letènèl pa efase mak la non, men twou yo bouche. Si m ta gon ide, e di m bouche twou sa. Men a chak fwa m kanpe nan glas la m ap gade, epi m sonje kote m sòti. M sonje ki moun mwen te ye. M sonje s on moun pantalon sou dèyè. Alelouya. Se sa k fè lè m kwaze on jèn parèy mwen avèk cheve, m pa voye l jete. M pa di l li pa bon. M pa moute sou li. Paske m te la tou. Men m rale pase m. M di, gade frè m, jan w wè Bondye te fè l pou mwen, l ka fè l pou ou tou. E l ka fè plis ke sa w wè l fè pou mwen an. Oh, se syèl li ye! Oh, se M pa voye l, m pa joure l. Lè l di m li gen twa kat mennaj. Paske se te vi m sa. M pa voye l jete. M pa di kisa w ap fè la, vye vi sa w ap mennen an, m rale l vini. M di, yon sèl moun ki ka ede w nan sa w ye a, li sèlman Jezi de Nazarèt. Ak fòs pa w, ou p ap ka soti, paske w gon fòs fènwa ki kouvri w. Ou p ap ka soti, se sèlman lamen de Jezikri ki ka retire w.